Hello, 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 hello. Bonsoir, bonsoir mes amours. Kòman nou ye mes bébés? Nou anfòm? Sa k ap fèt? Bon, mwen nan tounaj Qui suis-je la. Mwen nan tounaj Qui suis-je, sa se mesye yo, tounaj. Souka ap jwe anwo ansanm avèk Philippe. Mwen just chita la epi pandan m ap tann pou yo pran sèn pou mwen, li kòmanse ta byen antandi, epi lide m di m pou m fè yon videyo pou m pale avèk fan mwen yo, pou m pale ak fan fidèl mwen yo. Mes amours, mwen fè yon remak, mwen wè nou dekouraje konplètman avè m, nou dekouraje ak manmi nou. Bebe m yo, m ap mande nou silvouplè pa dekouraje ak manmi Mona. Mwen vle fè nou konnen ke reyalizasyon yon feyton pa osi fasil, yon seri, yon film, yo pa osi fasil. E, paske m te bay tout tan m nan tounaj lòt moun. M pa t vrèman gen yon jou pou mwen. Se, mwen te oblije tann tout lòt feyton m ap jwe fini pou m ka pran yon jou pou m reyalize pwojè pa m, pou m lage sou chanèl mwen, pou m satisfè fan mwen yo. Se rezon sa, mes amours, mwen vin mande nou ekskiz pou gran silans mwen, pou feyton, yon distraksyon, yon seri, yon videyo funny, yon prank kèlkonk m pa t lage sou chanèl lan pou satisfè nou. Mwen ba nou garanti an, mes amours, nou pral jwenn aktivite, nou pa pase yon semèn pou nou pa jwenn aktivite sou chanèl Manmi Mona, pou m pa di nou chak 2, 3 jou. Mwen pran inisyativ lan. Tanzantan m ap lage prank pou nou, m ap lage videyo funny pou nou. E mwen gen yon so pwojè la m ap reyalize. M gentan sou senkyèm epizòd lan, mes amours. Li rele Lave. L apostwòf A V E U. Lave ki vle di konfesyon. Feyton sa a se yon gwo vye bout tonton feyton. Nou pral jwenn tout atis yo ladan l. N ap jwenn Patrick Passion ladan l, n ap jwenn Soraya ladan l, n ap jwenn Fednaelle ladan l, n ap jwenn Manmi Soso ladan l, n ap jwenn mwen menm Manmi Mona ladan l, n ap jwenn Lirod ladan l, e jan pas, n ap jwenn Stéphanie ladan l, n ap jwenn Kalita Christopher ladan l, n ap jwenn Tania Rasta ladan l, Sonia, n ap jwenn yon pakèt gwo vye bout tonton atis, plis nouvo atis nou pral jwenn ladan l, n ap jwenn Elizabeth Guerrier Betou ki nan Vidéo Plus e ansyèn aktris Unit Production. N ap jwenn yon pakèt gwo aktè plis timoun team Manmi Mona yo ke Manmi Mona fòme ki jwe anndan feyton sa, mes amours. Mes amours, wè feyton sa, n ap damou feyton an, n ap renmen l, e m ba nou garanti sa. N ap jwenn diferans, n ap wè diferans anndan feyton Manmi Mona pral lage pou nou sou chanèl la. Se sur, mes amours. M ba nou garanti sa. N ap di tout tan Manmi Mona te fè, li fè kòmsi l fè silans, li pa pale, li pa lage anyen pou nou, Manmi Mona t ap prepare yon bonm pou nou. E mes amours, sa k fè m pa gentan, m ap lage trailer a nan fen mwa. Paske gon ti difikilte, m gon sèn maryaj, mwen bezwen yon pati ladann pou m mete nan trailer a. Se sèn maryaj lan ki poko fèt, e sèn maryaj la se alafen l ap ye. M poko rive sou li, men m ap pran l avan fen an paske mwen bezwen lage trailer a. Depi sou trailer a, m ba nou garanti, mes amours. Nou abòne ak chanèl la, n ap voye 20, chak grenn moun ap bay minimòm 20 a 50 moun sou chanèl mwen an, y ap di vin abòne ak chanèl Manmi Mona paske pral gen zen, pral gen lòbèy. Manmi Mona pa pote non l pou bèl twal, Manmi Mona se yon Manmi Mona tout bon. M ba nou garanti sa, mes amours. Paske depi sou m ap lage trailer a, mes amours, m ap bat pou m fin fè, pou m reyalize, pou m fini avèk feyton an nèt. Paske m pa vle m pral kòmanse lage, m ap fè 2, 3 jou ankò, m fin bay yon orè, si m di m ap lage feyton an 2 fwa pa semèn, epi m lage yon fwa, lòt semèn nou pa jwenn. M ap fini avèk feyton an nèt, m ap fè tounaj li nèt. Epi lè feyton m fini, epi m ap bay orè chak jou, tèl è, tèl è, nou konnen randevou kase sou chanèl Manmi Mona, n ap jwenn feyton Lave. E tousuit aprè Lave, n ap jwenn yon lòt feyton ki ap rele Fanm Ideyal. Aprè Fanm Ideyal, paske tout an kou, nou gen yon lòt so feyton ki ap rele La Méchante Sabrina. e Rosanaël. Se sur, Manmi Mona pral lage lòbèy pou nou. En attendant, mes amours, ret fokis, ret branche sou chanèl Manmi Mona. Silvouplè, mes amours, pa kite m nan wont, ede m avanse. Paske imajine nou, prèske pami medam yo, m sanse la plus grande. M plus grande pami tout. Men, pou otan, mwen plus grande e m nan sinema avan. Avan, prèske tout moun nou tande k nan sinema yo, tout timoun k ap fè hit yo pou le moman. Se ke pwodiksyon m te ye pa t ban m aksè pou m te sòti tèt mwen. Sa fè m te kache, m pa t antre. Imajine nou, mes amours. Premye film mwen jwe an 2009 avèk Don Dodo, Idovic Marc. Pou moun ki pa konn Don Dodo, chantè kòman Chaka James ou Chaka James, whatever, m pa konn non an byen. Mwen jwe premye film mwen ansanm avè l ki rele Le Châtiment, Le Châtiment. Mwen jwe yon kanaval film, mes amours. Epi, Manmi Mona potko janm pèse, se feyton k vin fè yo konnen m, c'est dur. An Ayiti yo kofre moun, yo kofre talan moun. Ou fè sakrifis, ou jwe fim, ou jwe fim, ou jwe fim, ou bay talan w, se pa lajan w touche epi yo sere talan an. Omwen moun nan fè w jwe fim nan, li la mete l, lage l nan mache a omwen yo ta konnen w. Non li just kenbe l, li p ap vann ou. Se sa k kenbe Manmi Mona k fè nou wè m pa pèse jan m te pèse a. Paske mwen nan sinema depi 2009. Premye fim mwen jwe rele Le Châtiment. Dezyèm film mwen jwe rele Exigence avec une autre production. Twazyèm film mwen ta pral jwe, mwen te kòmanse ki vin kanpe pwoblèm ki pa bay li rele L'aube de la haine. Aprè mwen vin jwe yon lòt film. Mwen vin jwe yon lòt film ankò ki rele BBM Kwazman. Mwen vin jwe Anara. Mwen vin jwe Tronperie Mortelle. Mwen jwe Tromperie Mortelle. Mwen te kòmanse nan repetisyon pou tounaj Destin sans issue. Mwen jwe Si m te konnen. Mwen jwe yon feyton toujou, mes amours. Yon feyton ankò m ap jwe la ki rele La Reconnaissance. Mwen jwe, waw. M gen lòt fim toujou mwen jwe mes amours, mwen gen lòt fim toujou mwen jwe mwen bliye non. Assassin! Imajine w pou m jwe tout fim sa yo mes amours, pou Manmi Mona pat pèse pou m pat fè non m deja. Men moun mwen jwe yo, moun yo mechan. Yo jis chwazi yo pa vann Manmi Mona. Fè Manmi Mona te kache talan, talan an kache li pat janm deyò. Se an 2019 mwen fè aparisyon m nan mouvman feyton, m parèt sou YouTube. Men Manmi Mona la lontan, Manmi Mona se yon ansyèn nan sinema. Yon ansyèn ki te sipoze sòti ansanm avèk Fabienne Cola, ansanm avèk Jessica Généus, ki te sipoze sòti ansanm avèk Miss Simon, ansanm avèk Smoy Noisy, Jean Gady Bien-Aimé, Reginald Lubin, e Ricardo Lefebvre, bien entendu mwen jwe avèk Ricardo Lefebvre, men te gen yon film mwen ta pral jwe ansanm avèk Ricardo Lefebvre, mwen jwe feyton radyofonik, mwen jwe menm feyton radyofonik avèk Ricardo Lefebvre ki rele Tèt Anba, si pou moun ki te konn tande feyton sa, ki te konn swiv feyton radyofonik sa sou radyo Karayib, dam ki rele Julienne ki te zenyèz anpil nan feyton radyofonik sa, se te mwen menm, se te mwen menm. Manmi Mona, se mwen Yolande Louissaint, mwen te rele Julienne ladan l. Sa vle di mwen fè anpil efò pou m te lwen, pou m te rive lwen, men malerezman yo pa t ban m chans lan pou m rive. Se mwen menm ki vin eseye ap sòti tèt mwen. Mwen jwe premye feyton m ki rele la jalousie, jalousie, pa la jalousie non, ki rele jalousie. Non m potko eklate. Mwen te rele Yvette ladan l. Se lè mwen kòmanse mwen vin jwe la déception ansanm avèk Fednaelle. Manmi Mona kòmanse fè non l. M vin sòti nan pasyon. Non an, pasyon voye m ale avèk non an. M kòmanse sòti tèt mwen. Non Manmi Mona yo kòmanse rekonèt mwen. Epi vini pou l'amour et la vengeance. Mwen tonbe nan Bodyguard. Mwen tonbe nan Obsession, nan Nathalie, nan L'âme du cœur, nan Apprendre ou à laisser, nan Le Profiteur, nan pakèt lòt feyton ke mwen jwe, epi m kòmanse ap parèt tèt mwen, m ap sòti tèt mwen. Je vous en prie mes amours, je vous en prie, silvouplè e silvouplè ankò, pa lage Manmi Mona nan wout. Toujou kontinye sipòte m silvouplè, abòne ak chanèl la, Lè m lage yon ti bagay, ede m avanse. Pataje l pou mwen, like li, kòmante anba l. Silvouplè, ede m avanse ak chanèl la ankò. Ou wè m sipliye nan pye nou, nou p ap regrèt. Lè m te konn lage yon ti bagay, m te konn lage yon senp ti videyo, yon grenn foto te konn ap fè 3 K, 5 K, m konn lage yon videyo l ap fè 40 K, l ap fè 50 K, l ap fè 10 K, l ap fè 25 K. Kounye a lè m lage yon bagay, m pa konnen menm 500 views avan l fè, se nan batay goumen, goumen, anpil goumen aprè konbyen jou. Paske m santi nou pèdi konfyans nan mwen. E poutan nou pa konnen kisa m ap regle pou nou. Silvouplè mes amours, je vous en conjure, nou p ap regrèt. Nou p ap regrèt. Nou p ap regrèt. Ede m. Ede m avanse avèk chanèl la. Silvouplè. Mwen renmen nou anpil. Nou la, nou sou kè m. M ap travay pou nou. Chanèl mwen an, nou pral jwenn anpil plezi sou li. Ret branche, ret fokis, abòne. Aktive. Aktive, peze bouton notifikasyon an pou lè m lage yon bagay pou nou ka jwenn li. Anpil bèl prank pral tonbe. Anpil videyo funny. Anpil, anpil, anpil konsèy. E m ap prepare yon show trè byento. Ap gon show sou chanèl mwen, sou chanèl Manmi Mona. Sa vle di Manmi Mona pral mete plezi pou nou. M ap fè vlog lè m nan biwo m, m al travay. Pou le moman m ap travay tou paske m pa sèlman rete nan sinema. M ap prepare m pou m fè vlog jounen m, pou m pataje l avèk nou, pou m ankouraje nou. Silvouplè, m ap travay pou nou, nou menm tou, ankouraje m. Nou gon grenn bagay pou nou fè, just abòne avè m. Peze bouton notifikasyon an pou lè m lage yon bagay pou nou ka jwenn li. Like li. Kite yon kòmantè pou mwen. Voye moun li. Tout jan men pran telefòn nou abòne pou Manmi Mona non. Please mes amours. Je vous aime. Je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Mouah. Nou sou kè m. Ciao, ciao. Bye bye.